Ok, tout moun, nou byen kontan, nou toujou ansanm la. E dènye pati sa ke m te rezève pou nou an, se o sijè de valiz. Nou gen yon fashion designer avèk nou, Sévère Erase ki pral entwodui tèt li, li pral di ki kote l soti, ebyen kòman li tonbe nan afè fè valiz. Nou konnen vrèman nou gen anpil talan nan peyi nou, nou jwenn moun ki fè tip de valiz an cuir, men mentnan valiz ke m ap gade Sévère fè yo vrèman, yo vrèman eksepsyonèl. Sévère Oh, mèsi anpil, Eline. Ok, pale nou un peu, bon, m ta renmen konnen ke, èske, kòman lide fè valiz vini antre nan vi w? Ok, m kwè se te yon desanm, yon Christmas, ke m te vle achte yon valiz, but m pa t gen ase lajan. So m mande manman m, èske w ka ban m lajan m achte l? Apre sa, li di, konbyen valiz la? M di 200 e chè. Apre sa, li di, kisa? M ap ba w 50 dola, ou menm w a fè valiz ou pou kont ou. Se konsa m kòmanse fè valiz. Apre sa, m fè zanmi vle achte, e zanmi m vin kòmanse enterese. M di, ah, petèt sa se yon bagay ki ka vini pwofitab. Ok. E m toujou menm jis. Sa vle di ke avèk 50 dola w achte materyèl, avèk ki jan de materyèl ke M te kòmanse avèk materyèl ke yo fè kousen avè l. Oh. Like tapestry. Yes. E konsa, paske se sa m te jwenn ki pi meyè pri. M praktise avèk sa, aprè sa, m kòmanse rantre nan kui. Wow. E konsa m te kòmanse. Men mentnan, kòman w fè, e kòman w design, kòman w desine valiz yo? Kòman lide a kòmanse? Èske se ou fè l sou papye dabò? Kòman, how Wi, m trase l sou papye, m fè patwon an. Menm jan w t ap fè, w t ap fè yon wòb, vètman. Ok. M fè patwon an, men avèk valiz gen anpil, gen yon pwosès, se pou koupe, se pou taye, se pou fè basting. Basting se dèske w ap pran ti pyès nan mitan, I mean, ki anndan valiz la, sa ki pa deyò pa wè, pou mete adezif sou yo, pou bare avèk mato, e sa Wow! To, to, to. Se yon pwosès ki, pou kouti, pou fè kouti a l pi kout ke pwosès pou mete tout ansanm. Asanblaj. Ok. E mentnan koulè, èske ou fè koulè ou penti a la men, ou di mwens ou achte materyèl yo? M achte materyèl, non, m achte materyèl yo, m pa fè okenn penti a la men. Ok. Petèt nan fiti, m pa konnen, men kounye a m pa fè sa. Men sa m fè, se dèske mwen al achte kui. E m vrèman renmen woz, wouj, jòn. We can tell, we can tell. Ok. E mentnan pou shape yo, pou fòm valiz yo. Pa egzanp, sa, se youn nan valiz prefere m. Kòman w design? Paske se youn, se li nou gen nan foto, nan Eline Magazine. N ap tou envite zanmi telespektatè yo, si nou ale sou elinefleury.com, n ap prale, nou kapab ale nan search, recherche, depi n mete Sévère Erase, n ap wè lòt modèl valiz ke Sévère genyen sou website nou an. E sa se youn ladan yo, se sa? Ok. E mentnan, kòman w fè, anfen, enspirasyon de valiz sa te vini paske m kwè anpil bucket bags te vrèman nan stil. E enspirasyon m de koleksyon sa m te fè nan denden valiz sa, se dèske mwen te enspire de lè m te anfantin mwen, se sa? Yeah. E koleksyon te rele Quand j'étais, se lè m te piti. Ah, yeah. And it was a summer collection. And sa, se yon enspirasyon, m t ap gade ti foto lè m te piti. E kote m te kanpe a, m te gen yon ti djakout ki bò kote pye m. E ou konnen djakout li gen de, yon ti lans. Yeah. Avèk kèlkefwa yo gen yon kouvèti ki nan lans lan. Yeah. So, e konsa m te vini avèk ide sa. Wow. Yeah. Bon, kiyès nan yo ke w vann plis, your best seller? Sa avèk sa. Wow. Because of the color, the shape, it's just, it's natural. Yes. This one, I think it's because of the shape, but sa, se dèske li te vrèman popilè. Li te vann, m t ap vann li in United Kingdom, in the UK, and Grazia Daily called it to be the perfect injection for your winter wardrobe. Wow. So that brought a lot of traffic to my website, and Garcelle Beauvais wore one as well. Wow. So people are, it's really simple and it's a classic clutch. So I think that's why it's not too complicated. It's just simple that you can wear daytime and evening as well. So. Ok. E mentnan, m ta renmen ke ou di nou ke kòman, pa egzanp, yon moun ou w ap soti, pa egzanp, ou prale nan maryaj. Èske gen de valiz espesyal pou pote, pa egzanp, si ou prale nan maryaj, ou prale nan yon gwo, anfen, yon gwo seremoni, yon gala, ki, pa egzanp, nan tout valiz sa ke nou gen la, clutch and But still, kiyès nan yo ke w ta sijere ke yon moun pòte pou, pa egzanp, pou maryaj? Pou yon maryaj, m ta sijere petèt sa, paske sa se yon, petèt stil minaudière, li vrèman piti. Men si ou panse l ap twò piti, paske ou gen telefòn, ou gen lipstick and stuff like that, si ou te ka pran sa nan koulè ki vrèman baz, kòmsi nwa, ebyen m ka fè l pou nan koulè gri or metallic, nan koulè ke ou prefere. Apre sa, nou ka chanje sa, nou ka mete yon lòt, m pa konnen kòman m ka di l, petèt yon lòt bouton, se pa sa egzakteman. Men m wè anpil moun fè mistake sa, kèlkefwa lè yo ale nan gala oubyen nan maryaj, yo pote yon gwo sak. A shoulder bag. Sa se yon no, no, no. Absolutely no. You should wear something that's classic. Si ou bezwen yon manch, ou ka pran ti manch tou piti, men pa yon gwo valiz ke ou ka Pou pote tout kalite papye, tout bill la de valiz la. E mentnan, pa egzanp, ou konnen nan peyi nou, nou gen anpil moun, nou renmen soti avèk valiz, mwen pèsonèlman, m p ap soti san valiz. E mentnan, si pa egzanp, ou prale nan yon casual, like, date, w ap soti avèk yon moun ki envite w soti pou, ki ta vle renmen avè w, quelque chose comme ça. E mentnan, kisa ke w ta ka sijere ke yon fi te ka pote? M ta sijere pou premye fwa, petèt pou pran yon valiz ki gen yon lans, petèt lans nan bra w, ebyen mans pou kwaze sou ou, paske lè w nan premye date, ou kapab nervous, e ou vrèman petèt pa konnen moun nan si tèlman byen. E lè w gen sa, li sekire w. Yeah, that's what I think is comfortable. And si w pral yon kote, ou pa konnen, ou pa ka di, oh, ka kenbe bous mwen pou mwen kite m al nan twalèt. Fi fè sa anpil. Espesyalman li poko boyfriend ou, ou pa alèz avè l, se pou make sure ke ou gen bagay ou sou ou. Ou just vin avèk bagay ki vrèman nesesè, ou pa oblije pote yon pakèt bagay. Men mentnan, si ke ou prale, ou pral travay, èske ou fè de valiz pou de moun, ou pou pral travay, kèlkeswa se ta nan biwo, oubyen nan factory, kèlkeswa kote, oubyen ou pral anba lavil tou, ki jan de valiz ke ou te ka sijere ke moun te ka pote? Men gen anpil tote bags, paske kounye a, m kwè New York State, yo pral pase yon lwa kote lè w al nan mache, se pou pote valiz pa w, pa vre? So, gen tote, yon classic tote, manch lan petèt mwen ke 12 ons, I mean 12 pous. So, ou ka kenbe l a la men fasil. E si ou vle pi konfòtab, ou ka achte youn ki gen manch pou epòl ou. E lòt, petèt pou gason, ka gen messenger bag. But pou fi, ou ka achte yon messenger bag as well. Okay. Then for work, what would you suggest for work? For work, I would suggest a classic tote. A classic tote that is easy, that's not too big. Because once your bag is too big, you want to put more and more stuff in it. And you really should not have any more than 10% of your body weight in your bag. Oh, yeah. So if you're 130, your bag should not be more than 13 pounds. You're right. So, Ok, se vre, m ta renmen ke w di nou un peu de, pa egzanp, de valiz sa, e jan w fè l la, kisa ki te enspire w fè valiz sa, fòm sa? Well, valiz sa, lè m te vle fè l, m konnen fringes was really in, ti fringe sa yo te vrèman nan stil. So, mwen te vle fè tounen valiz sa, fè yon, nòmalman m pa ale sou stil, sou trend, but m wè anpil zanmi m t ap mete l, so m te vle fè valiz sa tounen yon bag that was for the season. E petèt sa m te fè valiz sa. Ok, e mentnan, you have belts. I do. I do. I didn't know about this. Tell us a little bit. Well, I started making belts when I started making bags, but now I'm starting to be more elaborate with the belts. So this is a corset belt that fringes out and that have these, that almost shows your hips, kind of like that stands out. Rezon ke fè m renmen sentiwon sa, moun k ap gade, lè w ap gade byen jan sentiwon sa ye an, si yon moun nou genyen vant yon ti jan gwo, sa se yon solisyon. If you have fat belly, this is good, right? Sa ki dèyè a vrèman rale w, rale w byen. Ok, ou te gen yon modèl, right? Wi. Ou gen lòt modèl? Lòt modèl. Paske nou bezwen wè tout sa Sévère fè, paske li fè valiz, e li fè yo vrèman sou tout dimansyon, kèlkeswa okazyon ke w genyen an, ou vrèman, ou fè wo chwa. Sa se yon lòt tip de... Sa se menm jan avèk sa, men se sèlman yon sentiwon. Sa, li vrèman bèl sou po nwa, paske Kòmsi se yon nude, yeah, koulè a, li vrèman nude. Turn around, let me see the bag. Ok. Li vrèman senp. Li trè senp. E mentnan se yon sèl koulè ke w fè? Non, gen lòt koulè, gen nwa, gen blan, gen wouj, e se nwa e blan ki sou display sou website la. Ah, ok. Men mentnan kòman ou te ka sijere ke moun pote yon senti konsa? Senti sa, li vrèman, lè w ap mete yon bagay ki elabore, yon bagay ki gen anpil atansyon, just kenbe tout lòt bagay senp. Ok. Ou ka mete yon pantalon jean anba l, oubyen ou ka mete yon bout short, oubyen ou ka mete yon ti mayo, yon tank top, bretèl, tou piti, ti sexy, ou ka mete yon ti wòb byen long avè l. Kenbe l vrèman senp. Ok. E koulè a baze sou, an fèt, tip de materyèl ke w di, se toujou cuir ke ou fè. E mentnan, si, pa egzanp, jan demwazèl la rete la, jan l abiye a, kòman, pou valiz sa yo, kòman w te ka mache yo? Kisa w te ka sijere? Pou mwen, pèsonèlman, m ta mete sa avè l. Ok. Ebyen, m kapab mete sa osi. Wow, that's cute. Ok, m ta renmen ke w di nou, èske gon fason ke yon moun, lè w pote, pa egzanp, valiz sa, oubyen clutch la, èske gon fason ou pote valiz? Paske gen moun ki pa konn kijan ou kenbe valiz, ou ka kanpe, ou gen valiz sa nan men w, ou di mwens ou just Ou ka kenbe l konsa. Wi, ou ka kenbe l. You know it. Men ou kenbe l byen. Ok, èske gon fason vrèman ou oblije kenbe? Ou ka kenbe l konsa. Ok. Sa se yon jan sikire. Si w ap pran foto, ou ka. Si w vle montre l, ou fè l konsa. Men nòmalman, se konsa pou ka sikire l. Se poutèt sa yo rele l clutch. Clutch se ou mete l anba bra w, apre sa ou fè sa. That's clutching, just like a baby clutch. Ok, good. Ok, m panse ke nou aprann de pati sa a. Si nou pa konn kijan pou nou kenbe clutch, valiz, jan de valiz sa a ke Sévère fè a, an fèt, li fèk montre nou. Vrèman gen diferan fason ke ou kapab, e vrèman, ok, yon lòt kesyon m ta renmen poze, èske vrèman si, selon, ann di ke yon moun ki pa genyen, ki pa gen mwayen pou l achte yon fancy abiman, ou konprann, èske yon valiz vrèman kapab ede l leve posti li, ede l leve fason ke l abiye? Definitivman. Si ou pa ka, ou pa bezwen achte designer pou ou ka elve vètman ke ou mete, yon assembly, Yes. ke ou mete. Ou ka ale nan kote vrèman senp, men eseye pou pa pran yon bagay ki twò gaudy. Kòman ou ka di sa an kreyòl? Kòmsi bagay ki pa twò bling out. Yes. Sa montre ke li ka parèt cheap. Yeah, li ka parèt cheap. Just stick with the classic. Si se yon gwo valiz ou vle, eseye pou pran youn ki gen, ki byen fèt. Ou ka ap jwenn yon bagay ki byen fèt, menm si l pa chè, ou pa bezwen Gucci and lòt bagay, ou ka kenbe l vrèman senp. Trè senp. Ok, men mentnan kisa w ta renmen, ki mesaj ou ta renmen lanse avèk jèn nou yo? Paske gen moun ki vrèman, ki un peu egare nan peyi a, ki pa vrèman konnen ki metye ke yo te ka aprann, paske vrèman lè w ap gade byen, ou kòmanse nenpòt ki fason. Kankou ou menm ou kòmanse paske ou pa t gen mwayen pou w ta achte valiz pa w, ou kòmanse fè pwòp valiz ou. E mentnan gen moun ki vrèman pran metye, yon seri de metye ba, paske yo pa enjenyè, paske yo pa avoka, paske yo pa doktè. Vrèman, ou kapab yon gwo designer si ke ou pran sa w ap fè a o serye, then you can get something from it. Then, ki mesaj ke w ta renmen bay a tout jèn nou yo? Bon, sa m ta vle di, se espesyalman nan kilti pa nou, kilti nou baze sur si w ap siksè, se enjenyè, doktè, enfimyè. Men depi w ap fè yon bagay ke ou menm ou kwè nan tèt ou, e ou ke ou damou pou li, m kwè sa se sèlman siksè. Espesyalman nan tan n ap viv kounye a, entrepreneur, businessman, Madam Sarah, popilè. Ou ka vann valiz, men ou se madam valiz nan sa. So, just focus, se sa ou vle fè, e eseye pou konnen endistri a, and then the world is yours, right? That's right, that's right.